se invoca vai a Roma. Alò, bonsoir avèk ou menm kap gade video sa. Pa bliye non pa mwen se Português para Todos. E nou diw byenvni avèk ou menm kap gade video sa. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, nou mandew silvouplè abòne avèk chanèl ke wap gade video sa. Epi si w santi li enpòtan video sa, donk nou mandew silvouplè donk kite yon jèm nan video sa, donk like video sa epi kite yon kòmantè, konsa ou kapab montre nou konbyen travay nap fè a li enpòtan, li nesesè. E pa bliye donk video sa, nou vin fè video sa, donk li pa sèlman pou moun ki Brezil. Donk video sa nap grave l nan lang manman nou, kreyòl, ki se kreyòl ayisyen. Ou menm kap gade video sa, nou panse byen ke nou pote donk yon seri denfòmasyon pou ou, donk yon seri de metòd ou kapab aplike si w vle pale pòtigè epi yon lòt lang etranjè. Brèf, e nap mande w, donk jan nou di l lan, pa bliye e like video sa, si w poko abòne avèk chanèl ke wap gade video sa, abòne avèk chanèl la epi konsa wap ankouraje nou pou nou kapab fè travay sa pou ou. Ou menm ki se fanatik nou, ou menm ki toujou prete atansyon nan kontni nou yo, nou voye yon gwo kout chapo pou ou depi kote wap gade video sa. Donk ou menm ki Sendomeng, ou menm ki Brezil, ou menm ki Chili, ou menm ki USA, ou menm ki Lafrans, ou menm ki nan kat kwen mond lan kap gade video Português para Todos, donk se yon reyèl plezi. Ebyen, nan video sa, mwen pote pou ou e ki mwayen ou kapab itilize e de manyè pli efikas pou ou pale yon lang. Bon, ou menm ki Brezil, wap di, bon, le portugais, donk se yon lang ki vrèman difisil. Bon, ou isit 4 an, 5 an, ou pa ka pale pòtigè, ebyen, mwen prale sijere pou ou, donk, yon seri de metòd ou kapab mete an aplikasyon, epi nan 2, 3 mwa, epi wap pale pòtigè konvenableman, epi konsa wap kenbe menm e metodoloji yo, epi wap vin pale pòtigè fliyan. E konsa tou, donk, ou ka pa renmen anglè, e ou ka an Ayiti, epi, donk, chak jou al lekòl, pwofesè ap pale anglè, epi metòd sa yo, yo kapab ede w, paske yon lang etranjè, li vo lapèn, li plis ke yon metye manyèl. Brèf, ebyen, ou menm ki bezwen pale yon lang etranjè, kisa ou bezwen mete an aplikasyon? Premyèman, ou bezwen renmen lang lan. Ou bezwen renmen lang lan. Ou dwe aprann dabò renmen lang lan. Donk, lè w pou renmen lang lan, ou oblije fè referans avèk peyi a. Ou oblije fè referans avèk peyi a, avèk kilti peyi a. Donk, kisa peyi a genyen lakay li, donk, ki bon, kisa peyi a gen lakay li ki enteresan. Prenons le cas, menm k ap gade video sa, si ou Brezil, sètènman, ou oblije kite w mennen pa lè kouran brezilyen, donk pa lè mœurs, pa lè koutim, donk ki genyen nan Brezil pou kapab aprann renmen e pòtigè. Donk, si ou pa renmen peyi a, ou pa renmen peyi a, de la, donk sa kapab koze pou ou, donk yon seri de andikap pou aprann pale lang lan. Donk, ou oblije aprann renmen peyi a dabò. Lè w renmen peyi a, w ap genyen donk anpil angouman pou w kominike avèk moun ki nan antouraj ou yo de manyè efikas epi agreyab. Donk, w ap pale pou lè w ap pale pou moun prete atansyon avèk sa w ap di. Donk, nou sijere w si w bezwen pale pòtigè, ebyen, vwala, ou oblije aprann renmen peyi a. Donk, ou oblije aprann renmen swa Brezil oubyen Pòtigal, donk, ki se peyi ki pli kouran nan peyi nou konnen ki pale pòtigè, menm si gen plizyè lòt peyi ankò ki pale pòtigè. Ebyen, konsa tou, si se anglè, ou oblije aprann renmen Etazini, ou oblije aprann renmen Angletè pou w kapab aprann pale anglè. Enpòtan, ou oblije renmen yonn nan peyi sa yo, paske peyi sa yo, anglè yo pale, ou oblije rapwoche w de kilti peyi sa. Ebyen, kilti a, donk lang lan, li fè pati tou de kilti peyi a. Donk, si peyi a li pale, li gon seri de mès, li gon seri de koutim, donk si w pa pale lang lan, ou p ap konn yo. Ebyen, de ce fait, ou pral oblije aprann pale lang lan lè w fin renmen peyi a. Donk, dezyèm bagay ou bezwen konnen, lè w fin kiltive sa yo rele yon santiman pou peyi a, ou pral renmen lang lan, ebyen, ou pral bezwen, pou w pale lang lan, ou bezwen mete. metòd sa yo an aplikasyon. Premye metòd nou kapab di w, donk lè w bezwen aprann pale, lè w bezwen aprann pale, ou dwe mete sa an aplikasyon, ou dwe mete sa nan tèt ou. Sa li dwe rantre nan kràn ou. Kisa li ye reyèlman? Jeneralman, si w bezwen pale, ou pa ka sèlman di ou pa prale lekòl pou aprann pale. Pour parler, c'est pas l'école qu'il faut parler. Mais pour parler bien, pour parler de manière efficace, ou oblije ale lekòl. Prenons le cas, donk, ou menm k ap gade videyo sa, m panse ke majoritèman nou se Ayisyen. Ebyen, si nou se Ayisyen, nou tout, nou pale kreyòl. Kreyòl se lang matènèl nou depi nou fèt, nou pa bezwen al lekòl pou n pale kreyòl. Men, genyen diferans ant moun k al lekòl avèk moun ki pa al lekòl. Moun ki al lekòl la avèk moun ki pa al lekòl la, yo pa pale kreyòl menm jan. Se vre ou tande y ap di gen kreyòl fransize, gen kreyòl fransize, gen kreyòl ayisyen. Bon, jiske la, mwen pa rive la. Donk, moun k al lekòl lan, menm si l ap pale kreyòl, se pa kreyòl fransize, li p ap pale kreyòl bout bwa, tankou djak djak, l ap pale kreyòl, donk, de manyè aske pou moun k ap tande l kapab konprann byen e kapab wè nivo l, men l ap toujou itilize menm mo ke moun ki pa al lekòl la ap itilize, men li p ap itilize yo nan menm fason, li p ap itilize yo nan menm manyè. Vous voyez? Ebyen, pou pale yon lang de manière efficace, ou oblije al lekòl. Lekòl, se pa, ces jours-ci, se pa leve ale nan yon etablisman, dakò? Se pa ale nan yon etablisman. Donk, se kapab yon kou an liy, se kapab yon kou an liy, se kapab yon moun, donk, ki espesyalize nan domèn nan, donk, ki pouse oubyen ki kreye de kontni ki gen rapò avèk domèn nan, epi ou swiv moun nan, epi ou aprann, toudenkou ou chita lakay ou, telefòn ou nan men w, òdinatè w, donk devan w, epi w ap aprann pale lang ou vle a. Bon, lòt bagay ankò ou bezwen konnen, lè w ap aprann, ou oblije gen sa yo rele meta an pòtigè, e an kreyòl, donk nou panse yo rele sa detèminasyon oubyen ki kote ou vle rive. Donk, e si ou bezwen pale, ou bezwen konnen egzakteman pale, gen yon seri de bagay ou bezwen mete an aplikasyon. Pa egzanp, si w bezwen pale, pou pale, fò gen mo. Pou gen mo, fòk ou aprann. Ebyen, pou aprann, ou oblije gen yon kantite de mo ou aprann pa jou. Ebyen, lòt bagay ankò, ou oblije bay tèt ou yon obligasyon kantite de mo ou dwe pale pa jou, ou dwe aprann pa jou si w bezwen pale le plus vite que possible. Se pa rete sèlman ap tande sa moun ap di. Ou gen pou devwa pou pran yon bout kaye, pou pran yon fèy, oubyen si w se yon moun ki avanse, trè, trè avanse, oubyen peu avanse nan teknoloji a, ou kapab itilize telefòn ou. Ladann, gen sa yo rele près papye. Donk, ladann ou ekri, donk, tout mo, tout kantite de mo ou bezwen aprann pa jou, epi ou menm ou boure yo nan kràn ou. Se pa mete yo nan kaye a epi aprè voye kaye a de kote, ou bezwen boure tout mo sa yo nan kràn ou. Silvouplè, pa fè menm jan avèk jan nou te konn fè lè al lekòl, pran kaye yo, pil yo nòt, epi pa aprann yo. Donk, se byen, kaye a gen nòt, men ankò mye lè tèt nou genyen tout nòt sa yo ki nan kaye a. Bon, ou bezwen gen yon kantite de mo ou dwe aprann pa jou. Ou bezwen aprann tou konvèse. Ou bezwen aprann konvèse, fè dyalòg avèk moun. Gen moun k ap di, bon, le voilà. Bon, mwen menm, mwen pa konn pale, kòman m pral fè dyalòg avèk yon moun? Donk, ou pa bezwen konn pale de manyè enfliyant, ou pa bezwen konn pale kòmsi. Donk, jan tout moun ki natif oubyen moun ki gentan gen nivo avanse nan lang la pale, pou pale avè l. Ou pale donk nan mezi ke ou kapab pale. Ou pale nan mezi ke ou kapab pale. Dakò, ou pale nan mezi ke ou kapab pale. Lòt bagay ankò ou dwe konnen, lè ou rive nan yon peyi, plis ou inisye avèk aprann lang lan rapid oubyen le plus tôt que possible, se plis ou aprann. Si ou kite se lè ke ou kòmanse gen 1 an nan peyi a e lè sa ou al aprann lang peyi a, bon, vwala, ce sera vraiment désolé, paske lè sa w ap gentan antame a travay, w ap gentan wè, donk c'est pas important d'apprendre alors la langue, bon, c'est pas important ça. Non, mwen ankouraje w, ou dwe jeneralman, depi w rive nan peyi a, après un mois, d'ici 2 semaines, donk s'il y a comment, ale aprann pale lang peyi a. Poukisa? Paske lè w konn pale yon lang nan yon peyi, li se yon privilèj pou ou. Li pa yon privilèj pou ou pou lè w tounen nan peyi w, men se yon privilèj pou ou pandan ke w ap viv sou tèritwa nasyonal kote ou ye a, paske se avèk lang lan w ap itilize non sèlman pou w rechache travay, pou w kominike avèk antouraj ou, pou w montre avèk antouraj ou tout kapasite oubyen tout konesans ou genyen, tout konesans ou te akiz, bon, diran yon peryòd ou t ap aprann swa nan peyi w, ebyen lè w rive nan lòt peyi a pou w pale fòk ou genyen lang peyi a sou ou, paske yo pa pral yo menm peyi a pral chanje yo, donk d'une manière peyi a pral chanje yo pou ke yo kapab montre w pale, pou ke yo kapab aprann lang ou epi pou y ap pale avè w. Ou dwe dabò ou menm mete w nan po yo pou ke sa kapab fèt. Ebyen, e sa yo se prensip, se teknik yon moun bezwen aplike jeneralman lè li rive nan yon peyi pou ke li kapab fè le mieux que possible pou li avanse nan peyi a. Ta. Bon, mwen pral di w yon lòt bagay ankò ki trè enpòtan, ke sa ou bezwen konnen. Lè w ap aprann pale, ou dwe aprann ekri tou. Ou dwe aprann ekri. Pou aprann ekri, gen moun k ap di, bon, kòman mwen pral aprann ekri? Oubyen èske se nan telefòn sèlman mwen pral aprann ekri avèk moun? Non, se pa kòmsa. Donk, piske gen kaye, piske gen kaye, gen plim oubyen gen kreyon, ou kapab chak jou ekri yon tèks. Ou kapab ekri yon tèks oubyen ou ekri yon dyalòg. Paske li ap bon, li nesesè lè w ap aprann pale yon lang pou w konn ekri l. Se sa k fè, gen moun ki konn pale k pa konn ekri. Poukisa? Se paske moun sa yo, se sèlman nan lari yo aprann. Se yo tande moun di, yo aprann. Pa egzanp, se difisil ou kapab wè yon moun pa ka ekri obrigado, ki siyifi mèsi, paske moun sa a, li pa t janm wè kote ekri obrigado, donk se tande l te konn toujou tande kote yo di obrigado, ki se mèsi. Ebyen, pou ke sa pa rive fèt, ou menm ki se jèn, ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki fòme, ou menm ki se gwo moun isi o Brezil, donk nou di w, donk fòk ou toujou ekri, se pa sèlman konvèse. E se pa sèlman konvèse, se pa sèlman tande. Ou menm tou, e lè w tande, fò w pale, fò w repete pou wè donk sa w tande a, èske w ka retransmèt li jan ou tande l la. Pa egzanp, madrugada, tá? Madrugada. Bon, si ou tande l, ou pa repete l, ebyen la, ou menm lè pou di l, ou kapab genyen grand difikilte. Ebyen, n ap fè w konnen byen ke, donk, prensip sa yo, ou dwe mete yo an aplikasyon, jeneralman, si w vle pale lang yon peyi de manyè efikas, tankou tout moun k ap viv nan peyi a, ki edike, tout moun ki ale lekòl, ou dwe aplike prensip sa yo omwen. Tá, então, pessoal, eu vou acabar esse vídeo, vou terminar esse vídeo por aí. Eu sei que vocês vão amar, vão adorar, vão curtir. Tá? Assim também eu vou fazer um convite a todos vocês. Eu vou convidar, esse convite é para todos vocês, né, que vão assistir esse vídeo. Eu vou convidar vocês numa live, tá, no TikTok, todos os dias, a partir das 8h40 até 10 horas e 40. Pessoal, você passa lá, talvez, né, se não for eu no caso, vai ter outra pessoa ensinando você a língua portuguesa do Brasil. Uma língua linda, maravilhosa, pessoal. Eu convido você lá, tem muitas pessoas lá na nossa live que comenta, que reage, tá? Pessoal, então venha, tá? É muito bem, é muito top. Eu aconselho a todos vocês, vem, vem participar, pessoal, vem participar na nossa live, porque é bom demais, tá? Esse trabalho é um trabalho bacana, tá? E não só eu, né, que faz esse trabalho. Tem muita gente na nossa live que comenta, que ajuda, tá? Você faz uma pergunta e as pessoas respondam na hora, pessoal, tá? Então, eu sou português para todos, não esquece, no TikTok é hashtag português para todos 1, tá? Português para todos 1. Foi um grande prazer, pessoal, de apresentar essas dicas para vocês. Espero que vocês vão amar, vão adorar, vão curtir. Vocês que não foram inscritos no nosso canal, vão inscrever no nosso canal, tá? Um grande abraço para todos vocês. Até lá, a gente se vê no próximo vídeo, pessoal. Eu amo todos vocês. Tchau!